Bonjou, bonswa madam, mesye. M salye nou. E si n ap byen gade la, nou andedan Philadelphia. E nou gon eksperyans nou pral fè la nan wout. N ap chèche wout. E n ap koupe wout la pou nou ale New Jersey. E m swete tout moun bèl bonswa, bonjou, kèlkeswa kote avèk lè tou, zye w pral pase sou ti videyo sa. E m swete tout moun pran san nou pou n tande ti videyo a, pou n gade l, menm si konn tout bagay. Sa n pral eseye gade la, e m pral gade yon kote ki resevwa yon seri de ti granmoun. Bon, kote ou wè m ap pase la, mwen apèn rive sou pon Delaware, m pral antre Delaware kounye a la. Konprann, nou Delaware. E gen yon pati ti granmoun k ap travay la, ti granmoun ayisyèn. Nou pral gade kòman yo trete ti granmoun yo. E fò n pa bliye tou di, e yon fanmi ki an Ayiti, kèlkeswa kote ou ye a, si w ta gen yon fanmi Etazini, kèlkeswa kote li ye Etazini, konprann, k ap travay, k ap redi, konprann, ki ta voye 50 goud ba ou, ki vle di pa, li mèt te ka voye sa l voye ba ou a, pa kòmsi m te ka di w neglije oswa pa gade sa pou mal, paske vi an pa vrèman e yon vi, tankou m te ka di moun nan ap viv, jan anpil moun te ka panse. Bon, mwen menm, m isi, men sa toutfwa mwen menm te ka panse. Ki vle di si m pa t la, m te ka panse pou yon lòt moun, ki vle di m wè se pa sa l ye vrèman. Ou konprann? Paske lè m imajine nan tan lontan, ou te k ap tande yon moun, yo di w moun sa Miami. Ou konprann? Yo te k ap di w moun sa Miami, m te k ap imajine m yon moun ki Miami, se kòmsi m ta di w ke, bon, pou mwen, kòmsi moun nan, e yon moun ki t ap keyi lajan a wòch non, men se kòmsi m ta di w yon moun ki vrèman kòmsi gen yon vi, ou konprann, se pa kenpòt vi. Men lè w vin wè reyalite a, ou wè se pa menm bagay. Sa vle di ke nou p ap eseye konpare e vi sa a avèk yon kinenpòt vi, men fò m di w ke lè w tande yon moun isi a, pafwa lè moun nan ta jwenn 50 dola l voye ba yon fanmi nan Ayiti, m pa bezwen di w ki sakrifis moun nan fè. Ou konprann? Sa vle di, anpil fwa, e gen moun ki an Ayiti, lè moun nan te konn jwenn 50 dola, li pa ka jwenn 50 dola ankò, l voye 20 dola. Ki vle di, pou moun nan, gen fwa l panse se kripya. Ou konprann? Oswa se kòmsi se di moun nan di, anpil fwa, se pa vre. Bagay yo vrèman difisil. Paske anpil fwa, lè moun nan jwenn 100 dola, 200 dola l voye, imajine w, li gen nenpòt 1000, mil konbyen dola bil, kay, tout bagay pou li peye. Men ann pase wè sakrifis ke moun nan ap fè a tou. Paske mwen, fò m di w byen, e m pa di ke yon moun ki gen papye vi a bèl bèl pou li, men majorite moun ki omwen gen yon ti chans, petèt ki ka omwen santi e l ap viv yon ti jan plis omwen, se plis yon moun ki gen kat travay, lòt bagay sa. Bon, yon moun gen dwa poko genyen, so gen dwa santi li omwen amelyore, men m vrèman wè yon seri de moun, vrèman. Malgre sa, se pa bon non, vi a twò bon pou moun sa yo. Men, e gen dè fwa tou ou gen kat la, sa konn pi konplike a. Èske ou gen machin? Ou konprann? E anpil fwa tou, ou gen machin, ou ka gen machin, men èske ou konn kondi? Ou konprann? Gen fwa tou ou gen dwa konn kondi, men èske ou gen lisans pou ale kote ou prale pou al travay la? Paske gen anpil travay yo ki lwen. Men, antouka, de tout fason, e Bondye toujou montre moun yo kòman pou yo viv, kòman pou yo fonksyone, kòman pou yo peye bil. Men nou ta swete yon moun ki an Ayiti, kèlkeswa kote ou ye a, lè w gen yon moun omwen ki isi a la, ka voye 50 goud ba ou, moun sa ou mèt priye Bondye pou li chak jou, pou Bondye toujou plis pwoteje l, paske li vrèman sakrifye anpil avan pou jwenn ti kòb sa a voye ba ou. Mèsi tout moun paske nou te gade ti videyo sa a.